Lopital la te kenbe Beyatris pou kèlke semèn, an obsèvasyon. Yo vin ba l eksiyat. Beyatris ak Samyèl ak paran yo te chita nan salon lakay yo a. Beyatris te chita sou sofa a, epi Samyèl te chita bò kote l, li te kenbe men l. Tout moun t ap pale, men lide Samyèl te lwen. Beyatris ki remake sa, peze men l dousman. Samyèl sote. Papa Samyèl di, M espere nou pran sanksyon kont demwazèl sa. Paske li menm ak fanmi l ap bay pwoblèm lontan wi. Beyatris di, A non, nou pa bezwen rive jis la. Anyen mal pa rive m gras a Dye. Epi, m pa kwè se te entansyon l tou. Papa Samyèl reponn byen move. M pa konn sa l bezwen nan kò Samyèl ankò non. M te panse w te retire l nan kè w apre tout sa fi sa fè w. Papa, Samyèl reponn, ou pa bezwen fè kòlè. Apre sa k fin pase la, m pa kwè l ap retounen antre an kontak avè m ankò. Se dèyè kòb yo te ye. E daprè sa m aprann, ti sè li a, se ak Duval l ap vire kounye a. Tout moun sezi. Ki Duval? Manman Samyèl mande. Se pa nèg ki pa gen respè pou fanm nan? M te kwè madanm li fèk mouri. Li touye l oubyen li mouri? Manman Bea mande. M te kwè yo di se pann li pann tèt li, Bea di. Papa Beyatris reponn, Daprè ou, ki rezon ki ta fè l pann tèt li? Tifi sa byen tonbe, manman Samyèl di. Se pa li ki te konn ap trete w de ti pye blanch lan? Li gade Samyèl. Samyèl souke tèt li. Karma, manman Samyèl di. Tout moun plenn. Papa Beyatris kontinye. Duval se moun lè li ak yon fi, li konn peye gason pou al kouche avè l. Daprè sa yo di, se paske misye enpwisan ki fè l nan eta sa. Rete, manman Beyatris di. Sa k ta di sa a? Jan m wè misye byen pòtan an, tout moun pete ri. Stéphanie t ap ouvè stann fritay la, Antwàn te la ap ede l. Telefòn li vin sonnen. Li fè Antwàn siy pou l kontinye. Li rale telefòn nan. Li wè se yon nimewo Etazini. Li kouri reponn. Jan l te espere l la, se Toma ki te rele l. Vwa Toma te frèt. Li mande l kijan Nathan ye. Li pa menm tann Stéphanie reponn li, li di l: M ap antre vin dèyè Nathan wi. Madanm mwen pa ka fè pitit e li vle adopte l. Stéphanie sezi. Li pa t konn kisa pou l reponn. Toma kontinye: Daprè sa m aprann, bagay yo pa twò bon pou ou. M pa t voye kòb paske m pa t vle pou w t al okipe fanmi w avè l jan nou te konn fè l lè m te Ayiti a. M ap antre nan semèn nan pou m vin dèyè pitit mwen. Stéphanie pa t ka reponn toujou. Toma di l: N a pale. M ap rele w lè m antre. Epi l rakwoche. Stéphanie te vin blan kou yon poto. Malgre Toma te fin rakwoche, li te toujou kenbe telefòn nan nan zòrèy li. Li t ap gade Nathan ki t ap jwe a Antwàn. Nathan te sèl rezon viv li. Epi kounye a, Toma fè l konnen l pral vin pran l nan men l. Stéphanie te devaste. Li pa t konn kisa pou l panse. Se vre bagay yo pa t twò bon pou yo, men dènye jou sa yo, li te kòmanse ap fè kèk pwogrè. Ti komès fritay la t ap byen mache. Ak ti benefis li yo, li te menm konn voye kòb bay manman l ak papa l andeyò. Malgre l pa t tande Marijo ankò, li konnen sè l la pa t nan bezwen. Epi Antwàn li menm te deside retounen lekòl. Nouvèl la choke l. Li poko konn kisa pou l fè. Si se te avan, li t ap kouri aksepte ak Toma pou l vin pran Natan. Paske anpil fwa ti pitit la te konn dòmi grangou. Men kounye a, li santi l ap avanse. Li te vle fè plis efò toujou. Epi li pa t konn ak ki kalite fi Toma te marye a, epi kijan fi sa ta pral trete pitit li a. Jan Toma te avèti Stefani yo, yon semèn aprè l te fin rele l la, li debake lakay li. Li t ap ranmase lè li wè Toma ap mache vin sou li. Li te friz menm moman an. Natan t ap jwe bò kote l. Toma vin kanpe anfas li. Epi li di l, Steph. Stefani pa t ka reponn. Toma anbrase l. Se lè sa dlo kòmanse koule nan je l. Toma pase men l pou siye dlo a. Youn nan yo pa t panse se konsa rankont lan t ap fèt, aprè jan Toma te trete l la. Yo antre, yo chita nan lakou a, Natan t ap jwe toujou. Toma gade Natan epi li di Stefani, M regrèt anpil mwen te mande w pou retire l. Se pi bèl kado w te ka ban mwen. E m regrèt anpil m pa t rete an kontak avè w. Stefani gade l epi l di, Ou di sa, paske madanm ou pa ka fè pitit. Toma bese tèt li tankou yon moun ki wont. Epi l di, Li renmen timoun anpil. L ap trete Natan byen. Ou pa bezwen pè pou sa. Stefani grate gòj li, epi li poze l kesyon l te anvi poze l la depi jou l te wè foto maryaj la. Toma, ou te renmen m toutbon? Toma leve tèt li gade l epi l reponn, M te renmen w ak tout kè m, Stefani. Men maryaj mwen ak madanm mwen te deja aranje depi byen anvan nou te rankontre. Paske li te vin arive pati e m pa t gen espwa m t ap janm wè l ankò. Li pran poz epi l kontinye, Nou te retounen vin antre an kontak e se lè sa a nou te deside retounen ansanm. Relasyon m te gen avè w ak relasyon mwen avè l se de bagay diferan. M pa t janm di w anyen paske m pa t vle fè w mal. M konnen w te atann anpil de mwen, men m pa t vle fè w soufri. Epi, lè w vin ansent lan, m pa t konn kisa pou m te fè, ni kijan pou m aji avè w. M konnen jan w sansib. M pa t vle pou w al fè tèt ou mal sou kont mwen. Lè m fin pati, bagay yo pa t twò bon pou mwen. Li te difisil pou m jwenn travay. Epi madanm mwen t ap kontwole m tou. Se sa k fè se raman m te konn fè yon ti transfè pou ou. E kilè w pale l de Nathan? Stéphanie mande l. Tama di, Li te di m depi anvan nou marye l pa t ka fè pitit. Men, nou panse nou t ap ka viv konsa. Epi tou dènyèman la, mwen remake kay la gen yon mank. Li menm tou l santi sa. Se konsa m deside pale l de Nathan. Li pa t fache. Okontrè, li te kontan. Li te menm di m si w pa vle, li menm l ap pale avè w. Stéphanie pa di anyen. Steph, Tama reponn, se ou ki manman l, e nou p ap janm kite l bliye sa. N ap fè tout sa nou kapab pou l toujou rete an kontak avè w. Dlo koule nan je Stéphanie. Nathan kouri vin mare avè l. Stéphanie leve tèt li epi li di Tama, Ban m chans pase yon dènye semèn avè l. Toma souke tèt li pou montre l dakò. Yo pase rès aprèmidi a ap jwe ak Nathan.